Facebook. Mwen salye nou trè fò maten an nan yon bèl resèt. Nan yon bèl resèt ble mwen pote pou nou maten an. W ap wè nou gen kawòt, nou gen piman, nou gen lwil, nou gen sèl, nou gen tout kalite bagay, magi, pwavon, tout kalite engredyan pou epise vyann ou an. Nou gen pèsi, kokoye, zonyon, tou se sa. Nou gen vyann kochon, nou gen pwavon, sitwon, zaboka pou nou manje avèk ble nou an, tou se sa, ok. Nou antre lakay ou maten an, nou di w yon gwo bonjou a chak moun k ap gade nou, chak moun k ap sipòte chanèl YouTube la, chanèl Facebook la. Ale sou YouTube, ou kapab al wè kòman pou prepare yon manje lakay ou, kòman pou fè tout sa ke ou ta pap gen bezwen. Nou di w bonjou maten an, se te frè w Milo Saint Louis, chèf kizin nan ki te pote resèt sa a pou ou maten an. Al enjoy yo, pataje, abòne, like paj la, envite yon zanmi vin gade, yon zanmi jènjan yo k pa konn fè manje, mwen la m ap aprann nou tout. Pa dekouraje avè m, sèlman nou bezwen yon pataj, w ap bezwen kokoye, nou gen pwa wouj nou an k ap bouyi tou se sa ok. Pwa wouj nou an gentan ap bouyi tou se sa, nou montre w li ok. Pwa a gentan nan dife, sèlman nou menm n ap fè preparasyon lòt bagay yo, nou met tout engredyan yo sou tab la pou nou montre w kòman ou kapab prepare yon ble lakay ou. Mwen di w bonjou, mwen salye w trè fò, se te frè w Saint Louis Milo, chèf kizin nan ki pote resèt ble sa a pou ou maten an. M ap mande w abòne, pataje, like, decha yon like, kite yon like pou nou, kite yon grenn kòmantè, sa w ta vle aprann nou la pou nou sponsor w, pou nou ba ou sponsor. Bondye beni w maten an, bon dimanch, bòn jounen avèk yon bon ble ou pral prepare lakay ou, yon bon ble ou pral manje maten. Ke m swete w pataje, abòne, kite yon like pou frè Milo Saint Louis, l ap kapab ede w nan tout sa ke w bezwen. Bòn jounen, mèsi anpil dèske ou pral apresye videyo sa. Mèsi, tchaw tchaw.